Kite m di nou, nou tande Ti John koupe sa. Ou an reta, m te bòlè. Ki rezon k vle fè w pati? Piga sa fè moun ou vòlè. Ou di ke w s on enjenyè, ou konn ap travay nan kay. Pandan gon moun la ki konnen w, li di w t ap travay nan dray. Pa rans ki gen isi mesye. Ki modèl kesyon sa? M ap pati, m te ka al travay. Epi tou fò m vwayaje, m pa t ka fè vi m jere al batay. E pa dat m fè on demann. Depi an janvye, kounye a nan me. Pa bezwen pè ban m viza non, paske e moun nan zòn nan m ye. Nou te jwenn demand ou an, men m pap ka ba w viza konsa. Etazini ou prale, pa nan jaden ou pa pral nan pwa. Avan m ba ou l gen kèk kesyon pou reponn frè m w ap tande. Lè Jezi t ap pote kwa, ki tenis ki te nan pye l? Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Etènèl. Kiyès ou di? E pa patnè ou t ap bat la? Labib di s on Jòdann, e sa m tande lè sa m bat la. Poze m on lòt kesyon, m pa pwotestan, m pa advantis. Kòm se avyon n pa vle m moute, men Meksik la, m al nan bis. E sa fè ri, men se vrèman malere.